Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan Kolosyen chapitre 3, vèsè 5 a 10. Se poutèt sa, se pou nou detwi nan nou tou sa ki soti nan lemonn tankou imoralite, malpwòpte, move dezi, move lanvi, renmen lajan ki menm jan ak sèvi zidòl. Se tout bagay sa yo wi ki fè kòlè Bondye tonbe sou moun ki derefize obeyi l yo. Se konsa nou t ap viv nan tan lontan an lè nou te anba pouvwa peche yo. Men koulye a, pa fè kòlè, pa fè move san ni okenn mechanste. Se pou nou voye tout bagay sa yo jete. Pa kite okenn jijman ni okenn gwo mo soti nan bouch nou. Pa bay frè parèy nou yo manti, paske nou voye vye moun nou te ye a ansanm ak tout vye mès li yo jete. Koulye a, nou tounen yon lòt kalite moun. N ap chanje jouk n a rive sanble ak Bondye ki kreye nou an pou n te kapab konnen l nèt. Tit meditasyon an, Chimen nan siksè. Souvan, chemen Bondye a kontrè ak fason mond lan, pou m pa di totalman, paske nou nan mond lan, e la n ap viv, se la misyon an ye, pa gen lòt kote ke l ye. Kilti nou an di, pa kite pèsòn kouri sou nou, men Kris la ansenye ke moun ki gen mizèrikòd, moun ki dou ak moun ki fè lapè yo, se moun ki reyisi nan peyi wa ki nan Bondye. Matye chapitre 5 vèsè 5 a 9. Mond lan ankouraje pwosperite materyèl ak konfò pèsonèl, alòske pawòl Bondye a di ke nou reyisi lè nou vin pi sanble ak Sovè a epi obeyi plan li yo. Jan nou te wè yè nan meditasyon an, vrè siksè a li menm li kòmanse ak panse nou, paske se nan panse nou, nan kè nou, panse nou, ke tout ide yo soti, ke vèl ou non, se la ke yo soti, kit se bòn ide oubyen movèz ide. Imajine lide ou tankou yon òdinatè ki kontwole atitid ak aksyon ou, dirije repons ou nan diferant sitiyasyon, puiske desizyon nou genyen yo pran baze sou valè ak priyorite ki estoke nan lespri nou. Responsabilite nou antanke disip Kris la, se pou nou bay yon rejim fiks nan pawòl Bondye a. Se sèlman verite biblik ki ka kontrekare kouran kontinyèl nan enfòmasyon ki bonbade lespri nou chak jou. Bib la filtre lide ak atitid ki parèt sou wout la. Filipyen chapitre 4 vèsè 8. Donk, lè nou medite sou pawòl Bondye a epi bay valè kòmandman li yo, pawòl nou yo ak aksyon nou yo ap swiv menm chemen an. Se pou nou mete sou kote lanmou mond lan pou pouvwa ak siksè materyèl. E annou vin moun ki Papa a te vle nou ye a. Ke Bondye beni nou.